Lè w ap pratike antank ekonomi, les droits de douane les plus faibles au niveau de la Caraïbe et l'Amérique latine. Se sa sitiyasyon an jodi a la. Sa di taks a lenpòtasyon ke Ayiti ap pratike yo, se yo k pi ba nan tout zòn nan. Sa vle di se yon peyi ki chwazi enpòtasyon kòm modèl ekonomik. Men verite a, m ba ou l jodi a. Sa vle di ke si w chwazi mete tarif ou jis anba, se paske w chwazi yon modèl ekonomik ki chita sou enpòtasyon pwodui. Paske si w te bezwen moun pwodui sou plas, se pa politik komèsyal sa a ke w t ap aplike. E se pou sa m renmen di, Leta ayisyen adore les importations. E tout lojik Leta a, ou wè ke l chita sou sa. Mentnan, si w kreye kondisyon pou ke moun enpòte pi fasilman, ou pa ka swete ke moun pwodui sou plas. Kòman w vle pou moun Latibonit, moun Plato Santral, pou ke yo pwodui, pandan ke pa gen de mezi komèsyal ki al an favè yo? Paske, ann pran egzanp pwodiksyon agrikòl. Lè Etazini oubyen Dominikani voye pwodui isi, yo parèt bon mache konsa. Yo bon mache pa rapò a pa nou yo, pou 3 rezon. Pèmèt mwen. Dabò, yo bon mache paske peyi kote yo sòti a sibvansyone yo. Sibvansyone yo. Leta ameriken, leta dominiken gen de kòb li bay fèmye yo pou ke sibvansyone ak pwodiksyon yo a. Men dezyèmman, yo pwodui an kantite ki vin fè ke kou de pwodiksyon yo pi piti. Se sa yo rele an ekonomi, l'économie d'échelle. Tank mwen pwodui anpil kantite, le coût unitaire vin pi piti. Men twazyèmman, se paske mwen menm antank Ayiti, mwen pratike des droits de douane ki ekstrèmeman fèb. Nou toujou ap di ke se caricom ki mande fè yo, se OMC. Men m ap aprann tout moun k ap tande n jodi a, dwa de dwàn nou yo pi ba ke sa yo mande yo. Men ki jan w eksplike sa? Pandan ke nou aplike des droits de douane ki pi fèb ke tout lòt peyi yo. Donk sa vle di ke le discours de la position nationale est un mensonge. Wi, c'est un mensonge, men tou, pwodui sanse vann pi chè lakay nou malgre tou. Ah men se sa m te eksplike w talè a wi, lekonomi konsantre. Sa se pa gen anpil moun k ap vann li. E lè w pou kò w, lè w 2 moun, lè w 3 moun kòm operatè nan yon sektè, an ekonomi yo rele sa vous avez le pouvoir de négociation. E non pa popilasyon an. Sa vle di ke 2 konpayi ki genyen ki ap vann kat telefòn yo, si yon jou Marco deside mete minit lan 10 goud, sa n ap fè? Sa w ap fè Marco? Swa w pa pale, oubyen w pale pou 10 goud. Paske vous n'avez pas le pouvoir de négociation. E se sa karakteristik. Ou sot di la, se de moun oubyen de konpayi ki ka vann siman an Ayiti. Jodi a, yon sak siman vann 150, 155 dola. Tout sektè, Marco. Ou ka fè lis la. Gon rapò Fowòm Ekonomik Mondyal ki bay li. Bank Mondyal tou. Gen de rapò sou sa. Chak sektè yo, ki kantite moun ki ladan yo. Yon moun, de moun, twa moun, kat moun. E Leta li menm, li pa travay pou ke li pèmèt ke baryè sa a yo ki fèmen sektè yo pou l leve yo. Baryè finansman, baryè kontra, baryè dwàn, lalwa tou. Lalwa tou. Paske nou pa gen de lwa ki pou pwoteje sektè yo. Kòman w vle, Marco, pou ekonomi an bay chans pou tout moun, pou ke pwodui aksesib, pou ke gen konpetisyon, lè ke kontra Leta pa genyen de bagay ki ale an favè mikwo-antrepriz? M te repete l dènyèman nan yon emisyon radyo sè. Mwen di ke Sendomeng yo prevwa 40 pousan nan kontra piblik pou de PME. Sa di ke pa gen mwayen non pou ke moun sa yo pa jwenn yon ti bagay pandan ane a. Kontra piblik 40 pousan. Donk ou pa ka nèk rele, ou di w ap fè mask, epi w rele yon nèg ou di w ap ban m 10 milyon. M ap fè liv lekòl, m di entèl, w ap ban m 10 milyon. E lòt moun nan? Atann mwen wi, Eval. Se tout bagay sa yo wi ki ba w sa. E lòt eleman nan enflasyon, to de chanj, tout bagay sa yo tou, se tout lenstabilite politik. Kesyon ensekirite, kesyon pouvwa, kesyon pèsepsyon, gouvènman chanje 5 fwa deja, prezidan ap tonbe, li p ap tonbe, l ap rete, fevriye. Donk tout sa yo. Epi gang ki pran kontwòl anba lavil la ki fè ke chèn dapwovizyonman yo vin pi difisil. Donk tout sa yo kreye yon klima ki fè ke ou oblije nan yon pèmanans ap chache yon dola ki trè ra, ki pa janm ka rive, epi nou pa kreye kondisyon pou ke sa fèt, pou ke nou jere estabilite a. Ok. Bon, alò, Val rejwenn nou, Val pral poze kèlke.